chalè k gen nan peyi an, mesye. M panse a Smith la, fò m ta eseye rele misye. Sa fè lontan m pa tande l, mesye. Kote misye, kote l? Oh, alo Smith, sa k gen la frè m? Konnen, poze men, trè poze. Ou menm, kote w ye nan peyi an? Sa fè lontan m pa tande w wi menn. A monchè men, m gen anpil tan depi m kite Ayiti, m gen 3 zan, koute mwen, 3 zan depi, 3 zan m gen depi m pa Ayiti ankò papa. Kè, m kontan sa pou ou. Enben, men, nan ki kote w ye la menm? Nan ki peyi w ye la menm? A monchè, m te oblije kite Ayiti m vin lage m Pòtoprens papa. M kontan sa menm. Se yon pwojè m gen la tou, m ta renmen vin nan peyi sa tou. M ta renmen vizite l tou wi menn. M t ap vin la papa, m t ap vin nan peyi m la frè m. Ay, m kòmanse wè m ret Pòtoprens twòp fò m ta fè yon rive Ayiti. M ap chèche viza men m pa ka wè l, sèl paspò m jwenn wi bro. Paspò m sèlman m jwenn menm ki fè m pa rive. Repete l pou m tande. Non! Konnen w pa konnen, ou tande m di m gen pwojè pou m kite l konpè ou di w ap vini. Non, m pa ba w konsèy sa frè m. Degaje w, met gran may. Bon, peyi sa tèlman pa bon la konpè. Non, mwen m di w e vini m ap vini. Sa w konnen ki pwoblèm mwen la sèlman. M gentan gen viza, m gen kòb tikè m, e paspò a m poko genyen. Baba!